Hello mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt nou anfòm. Semèn pase a mwen te fè yon videyo kòman w kapab fè telefòn ou site chak moun ki rele w sou telefòn nan. Fè telefòn nan site chak moun ki rele w sou telefòn nan. Gen anpil moun ki te di m konsa yo pa t jwenn li, gen ki di men Motorola yo gen, yo pa t ka jwenn li sou Motorola. Kòman w kapab fè aksyon sa sou Motorola? Anben videyo jodi a, se sou Motorola mwen fè li, se kòman w kapab fè telefòn ou site chak grenn non moun ki rele w kòrèkteman. Pou fè sa, san n pa rete, nou prale sou kote w konn fè apèl la, nan bouton apèl la, w ap klike la. Epi lè w rive la, w prale nan 3 ti pwen anlè sa adwat sa. Epi lè w rive la, w ap klike sou paramèt. Epi lè w rive la, w ap desann jis anba nèt, w ap wè anba l make annonce du numéro de rappel. W ap klike sou li. Epi lè w rive la, w ap wè l make la annonce le numéro de appel. Epi w ap klike sou li. Lè w rive la, ou wè pa m nan sou jamais. Ou nan ou menm ki sa w fè, w ap mete l sou toujou. Depi w fin mete l sou toujou la, tout bagay gentan oke. Kounye a la, telefòn nan pral site non pou tout moun kòrèkteman sou Motorola w la nòmalman. Enben se tout sa m te pote nan videyo a pou ou. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn, abòne pou plis enfo.